vini, kisa w t ap swete fè ansanm avè m premye jou w wè m? Ah, jou m wè w la. Premye jou m wè w, ou lan kay la? E m kisa? Welcome to America. Ti bagay fè kè m kontan. Oh, tou konnen, mete ti bagay anndan, limen ti balèn, ti bouji, mete ti flè, fò mache sou ti flè, mete ti mizik, ti chansonèt. S'il suffisait. S'il suffisait qu'on s'aime. S'il suffisait d'aimer. Konprann? Epi, epi, epi apre sa, ou konnen kòman tout bagay ye. Sof ke premye jou a, premye jou a menm ke m kite chanm pou ou, sa ka rive ou pa dòmi nan chanm ou an. Oubyen sa ka rive nan chanm ou an m dòmi jis pou m akeyi w. Ah non non non, akeyi, oh, m si w akeyi m poukisa w oblije dòmi nan chanm avè m? Tandiske ou gentan ban m, depi avan m vini nou gen kondisyon ou gentan ban m yon chanm. Men si m vini ou pa ka di w vle dòmi avè m nan menm chanm. Yon fason, yon fason pou pèrèz pa pran w nan nwit lan, premye fwa w vini. M pa konn fè vrèman. Mwen menm an swa, mwen menm an swa kite deja nan kay la, imedyatman w vini nan kay la m gentan pè dòmi pou kò m. Ok, Dodo, èske w renmen bagay sa yo? Èske w renmen bagay ti souse tete, ti bagay sa yo, ou renmen yo? Woy! Ou t ap vin ret nan kay la. Ou t ap vin ret nan kay la nèt. Dayè se ti bagay sa e pa ti po w. Fò di. Mwen ta pral nan kite w al nan travay. E mwen, e mwen k t ap travay, mwen. Sa vle di la, m pa t ap travay. Ou t ap jere tout bagay pou mwen. Wi, wi. Ou twò timid. Hein? Se te two timid. Ou ka pa gen mank ladann non, yo bay tout sa w genyen wi, e tankou vòlè friz ou nan lari wi. Tout se te. Èske w renmen lòt ti bagay lan tou? Kòmsi lòt ti bagay kòmsi lòt ti bagay sousad lan, lòt sousad lan. Ou renmen? W ap kenbe l w ap fou, fou, fou. Ou renmen pati sa, èske w renmen dezyèm pati a? Paske mwen m fò, m konn fè tout. M gentan santi sa w gen bouch sa. M gentan wè w gen bouch sousad. Ou gen bouch. Ok, ok, Dodo, vin di m, ok. Dodo, ki 3 pozisyon prefere w kòmsi lè m vini? Fòk ou di m sa yo, pou m ka byen aranje m, ki 3 po, ok, si w ap fè sèks ansanm avè m, ban m 3 pozisyon w t ap ban mwen. Ann ale. Pa di m, gade m nan je, non, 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 pa bese tèt ou pou di m li, gade m nan je. Wè chajè telefòn mwen, wè. Wè chajè telefòn. Se avè l m ap chaje laptop la la wi. Ann ale, ban mwen l non. Ou pa t konnen, ou pa t konn si avè l m t ap chaje laptop la. M pa t konn sa. 3 pozisyon prefere m yo? Anfèt, 3 pozisyon prefere m yo, se sa w renmen an, ki se pa w la menm, apre sa m t ap ba w 2 lòt. Kisa m renmen? Èske w konn sa m renmen? Mwen pa konn sa m renmen. Ebyen e sa k fè m di w sa w renmen an, but se ou k pral montre m li epi m ap itilize. Non, e ou pral di m kisa w pral ban mwen ki, ou ka ban mwen bagay m renmen, ou ka ban mwen tou m pa renmen. Ou pral di m 3 sa w pral ban mwen. Men e sa k fè m, e sa k fè m tou retire youn pou ou wi, apre sa 2 pa m yo pou m ka. Ok, ban m 2 pa w yo. Apre sa m ap ba w sa m renmen an. Ou vin pale sèks avè m. Ou vin wè sou a bagay mwen. Di m sa w renmen an, Dodo, pa fè sa. Pa fè sa. Di m sa w renmen an. Tout, ale. Men si timoun, Biden mwen tonbe, fòk mwen di nou sa. Tout moun nèt ki anba live lan la. Si Biden mwen tonbe timoun, m pa gen kote pou m desann, m pa gen pyès moun Etazini, se yon zanmi ki te fè l pou mwen. Men, m bezwen yon kote pou m desann. Pandan Dodo nan tè a, la l te ka, nan chanm kote li a, l te ka resevwa m. Sa vle di fò l di m tout sa l renmen. Sa ka rive l vin mari m, m pa konnen. Bon, e sa, bon, se sa m vle. Kisa w vle? Ou vle plase a? M vle mari w. Kisa w vle mari m, Dodo? Ou t ap premye, ou t ap premye, ou t ap premye madanm mwen. Ou pa gen lòt madanm? Sa k fè m di w t ap premye. Ok, di m konsa, poukisa w vle m? Poukisa ou vle kòmsi se mwen menm ki pou, ou vle m kòmsi pou madanm ou? Poukisa lè w moutre foto a, ou di konsa ke se mwen menm ou renmen? Poukisa, poukisa, poukisa se mwen menm? Paske se ou m renmen mèt la. Ou pa konn, ou pa konn lè yon moun renmen w. Sa vle di si m pa t moute nan live la m pa t ap konnen, ou just moutre foto m, defo se mwen ou renmen. Men m Wi, e konsa, e konsa m ye lè m gen lanmou pou moun. Bon, depi m bon renmen w la, m pa pral, m pa pral nan kòmsi al di w sa. M ap tann lè okazyon an prezan de fas pou m di w sa. Tankou, tankou wè si w pa t moute live la, m t ap tann se jis lè w vin isi pou m di w sa. Oubyen lè m al Ayiti, lè m al Ayiti, ou te gen dwa wè m rive Ayiti la, m ap chache wè w. M ap di w m bezwen kwaze w, m bezwen wè w. Paske m te gentan renmen w depi kèk, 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 m te gentan wè w depi kèk tan, bon m pa wè. M te gentan renmen w deja, èske w konprann? Epi tou Dodo, ou konn sa bagay lan, sa vle di si w mete m nan yon kay, sa vle di m ta swete e nou 2 a ki ap viv ladan l. Paske m se yon fanm kòmsi lè m, m se yon, m pase pou ap ban m ti tap, kòmsi ban m ti tap. An, ou bezwen tap? Men si w ap bezwen, si w kòmsi w renmen tap, ou bezwen tap, fò w pede fè dezòd nan kay la. Ya, sa vle di la chak tan, sa vle di m pa, e sa k fè m pa ka al nan yon kay avèk yon moun ki gen plizyè moun. Sa vle di e sèl yon moun nan pou nan kay lan, sèl ou menm ki ta pou nan kay lan. Epi tou sa bèl la, m pa renmen met rad sou mwen. M renmen mache toutouni nan kay. Men w t ap, m t ap, m t ap. M gen tan wè w t ap vin kale timoun isit pa pakèt, pa kilo isi wi. Si w ap pede tout. Depi m ap, depi m ap, depi m ap pede wè w nan kay la toutouni w ap bagay, mwen m ap pede rèd. E, e dezòd wi menn. Sa yon dezòd sa ye. Sa yon dezòd? Ou pa t dakò? Ou pa t dakò? W ap bagay mwen. Ou gentan konnen sa e agase, sa e agase ou t ap vin agase m nan kay la. Ayy! Ey Dodo, ou pa di m konsa ke fò ti kanpe, ou pa bezwen m fò ti kanpe pou byen wè m, jan w konn wè m nan foto a pou wè si se konsa m ye vrèman. M pa vle w fin kanpe apre sa pou fè m. M pa vle, m pa vle w fin kanpe apre sa pou fè m kanpe pou wè kòt mwen rèd. A kisa l pral rèd lan? Pase depi w kanpe la otomatik kòk m ap rèd wi pase ou konnen m deja kòmsi gen gen sa k rele renmen, sansasyon, mwen amourez ou. Sa vle di, ma, menm dja mouri. E, si w renmen avè m, e sèl mwen menm pou genyen wi, a pa gen lòt moun non. E m konn tande y ap ban m, m konn tande yon ti vwa ap di m Dodo avè tèl moun, m pa vle sa. Non depi m fin gen w la m about wi. Get. Ay. Gen lè e mwen k ap antre Ayiti vin dèyè w. Ki lè w panse fè sa? Ki lè w panse fè sa? Lè, lè, lè nou pale plis. Ye, ye. Ou pa ban m live a yon bèl fanm menm. M live a yon bèl fanm menm. E, epi tou, genlè m santi m pi jèn jan pase w. Enben, si w vle rantre pou, genlè mwen k pral mande nimewo, genlè mwen k ap koze avè w wi. Men ou pa gentan, ou pa gentan wè, ou pa gentan wè sa, ou wè m sanble yon moun ki konn koze mèt la. M pa konn koze non. Sa vle di mwen menm ki pou koze avè w? Depi m gentan fin di w m renmen w lan, se degaje w nou renmen. Pase, pase mwen m pa ka, m pa konn, m pa konn koze, m pa ka di plis. Men, Gèt. Kisa? La m te vle, m te vle. M te vle w fè yon ti kanpe tou piti, kounye a pou pa twò ret kanpe. Pou m pa twò rete, sa vle di m just kanpe tou piti. Wi. Wi. M pa wè w non. Men sa w gen w cho konsa, fò w kontan. Ou di m kanpe tou piti. Ok, men m kanpe. Ou te di m tou piti, wi. Wè. Sey! Ay! Woy! Sa pase. Ah, ah, ah. Vye mwen. Bon, sa l ap fè anba toujou? M kanpe pou ou. Ebyen, mwen, m ta renmen kòmsi, m ta renmen kòmsi pou renmen ansanm avè m. Pou mwen ansanm avèk ou. Wi, e sa m bezwen. He he! Men m di w sa deja, men pou m ansanm avèk yon moun, fò moun nan gen sèl mwen menm, paske m son moun ti kè m piti. Lè moun pou lòt moun, m pa dakò sa. Mwen menm ti kè m piti. Paske mwen m sansib pou moun mwen. Lè m gon moun e sèl mwen ki pou ta genyen, mwen m sansib pou moun mwen, m trè jalou. M di w sa deja, m di w woy w ap gen sèl mwen menm. W ap gen sèl mwen menm. Ou pa dakò? Ou di mwen w ap gen sèl mwen menm, a kondisyon. Ou ap gen sèl mwen menm. Mwen menm? Non, ou menm ki pou gen sèl mwen menm. Ou menm. Ya e sa m di w, w ap gen sèl mwen menm. Mwen menm, non, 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 ou menm k ap gen sèl mwen menm. Ou menm. Ou menm k ap gen sèl mwen menm. W ap gen sèl mwen menm? Timoun, m gentan di Dodo sa wi. Mwen jalouz, sa vle di ou menm ou sipoze gen sèlman mwen menm. Ou sipoze gen sèlman mwen menm. Paske m son moun ki trè trè jalouz. Sa vle di depi m ansanm avèk yon moun fò moun nan gen sèl mwen menm. Eh ou. Èske w ap gen sèl mwen menm? Si m ap gen sèl ou menm? Oh depi nèg la, depi ou gen sèlman mwen menm, m ap gen sèlman ou menm. Sa vle di fò w gen sèlman mwen menm pou m gen sèlman ou menm. E si m pa gen sèl ou menm, sa k ap pase menm? Menm bagay k ap pase w la. Waw! E la mwen vyolan. Enben sa w di, pale cho, èske nou renmen? Paske Dodo, ban m di w Dodo. Genlè e ou k ap mande m renmen, e pa mwen k ap mande w renmen. Mwen. Timoun, non, Dodo, sa w konnen, selibatè a kanni nan men, mezanmi pa dat non m selibatè. Eh, ou pa konn lè yon moun tizè gason, ou lè w selibatè twòp ou vin tizè. E sa k pase la? Paske Dodo, m pral gen 2 zan depi m selibatè. Aye di la m just fou pou gason m tizè. 2 zan selibatè wi. M pa janm fanyen, aye di m fè 2 zan m pa janm kraze, m pa janm fanyen, m pa janm bo. Aye di m gon raj, ou konn tande lè yo di chen gen raj konsa, raj? Yes m gen raj. Aye di m ka yon moun ap pase la m pap met men sou li, m pa vle sa fèt, e sak fè m tizè konsa. Aye di m gen raj. Imajine w yon fi fè 2 zan, li pa janm fè bagay, li pa janm bo, li pa janm fè anyen ditou. 2 zan. E se menm vwa m pa bon, wè vwa m, gad kijan vwa m ye. E vwa m pa netwaye tou. Vwa w pa? Hein? Kòman? Vwa w pa? E men egzakteman, e sa k fè w wè vwa m konsa, w wè vwa m pa bèl, paske vwa m pa fè ti bagay sa yo lontan sa. Timoun, selibatè depi 2 zan. 2 zan. 2 zan san fè anyen. E san fè, sa k fè nou wè m konsa? 2 zan, 2 zan. Antouka. Yon mo pou mwen, m pa konn sa m ap fè. Fò w di yon bagay pou mwen, fò w ban mwen yon repons. Paske m di konsa, depi m fè 2 zan konsa, men m p ap fè 3 zan konsa, a di m reziye m fè 2 zan, men avan ane sa fini, fò m gen moun pa m nan. Antoulèka, ou mèt pran ti pasyans mwen, swa m vin jwenn ou oubyen lè w vini na bagay. Si w ka fè 2 zan, ou ka tann.